Mwen se Shilove Fils-Aimé, agwonòm, spesyalis nan resous natirèl ak anviwònman e kofondatris Mang O. Mang O se yon antrepriz ki spesyalize nan transfòmasyon mango an konfiti, ji, diven ak mango seche. Lide pwojè sa soti swit a gaspiyaj ke nou konstate, sitou nan epòk mango, akoz karaktè perisab li, mank enfrastrikti pou konsève l e pwoblèm wout pou transpòte l. Anplis de transfòmasyon mango, nou prevwa mete yon pepinyè, fè yon vèje mango e itilize po mango yo pou fè konpòs. Nou sible restoran, lekòl ak makèt. Vizyon nou se ekoule pwodui a sou mache nasyonal ak entènasyonal.